On vil m pral ba ou, w ap di m enbesil. Ou pran devan. Ou pran devan. Lè pou rele m non, ou pa rele m menm. M ap rele w, m fè w siy ou rete konsa, poze, poze, poze. Poze kisa? Tande, w ap rele m, m di w, fò m fin manje pa m nan menm. M pran kou menm spaghetti sa m pa fin manje. Fò l fin manje pa l la. Ou se nèg. Ou fout pi enbesil pase m. Ou enbesil. Monchè, mwen m pa nan kole avè w kanmenm. Se konsa m apèn vin nan yon vil pou m ap plede pran kou men m pa nan kole avè w. Ou pa ka bay yon may ou pa ka pase. On nèg m ap byen ba w vil la wi menn. An konsa w ap ban m vil la, al nan manje moun yo, manje spaghetti moun yo san nou pa gen kòb la, fè moun ap bat mwen an, konsa w ap ban m vil la. San nou pa gen kòb. M ap manje m rele w, w ap fè yon jan pou vin jwenn mwen. Nan peyi w pa t fè anyen menm? M pa vin vòlè isi. Patnè, si w ka mennen m kote nèg la, kote atis la pou m al aprann chante a, men mennen m kot nèg la. Kòm m konnen w m tande w konn chante, m pral ba w vil la. Ou pran devan. Hein? Ou pa janm gen tan pou mwen chak jou nèke leve benyen met rad ou pran valiz epi ou sòti? Konsa menm? Ou twouve l nòmal konsa? Ban m di w. Kisa w genyen kòm pwoblèm? Men fò w gen tan pou mwen, fò w gen tan pou timoun yo. Ou pa janm gen tan pou n chita pou n pale, pou n di anyen menm? Tande. E konsa w twouve l nòmal? Tande. Chita 24 sou 24, 7 sou 7, ka pèmèt ke ou bezwen, ou reponn avèk bezwen ke w jwenn, ke w genyen, ke w genyen yo. M pa di w chita la 24 sou 24, men fò m jwenn tan pa m nan mwen menm. Tout tan se deyò, deyò sèlman ou kite l wi. Tande. Lè m deyò a, lè m antre, li pa bon pou ou? Men nou pa janm chita pale. Nou gen 2 timoun pou n leve. Ou kite tout sou kont mwen? Tande. M peye lekòl pou yo. M mete yo nan gwo lekòl. M mete w chita m pa ba w anyen fè, m fè plizyè aktivite ba w kòm biznis, ou jis ap siveye sèlman. Sa pa sifi! Tande, tande, tande. Ou gen pou devwa asire ke timoun yo al lekòl, asire ke yo etidye, moun ki gen pou travay avèk yo a, yo vini yo travay avè l, ou gen pou verifye ou menm biznis pa w la èske l ap mache, epi lè m gen tan n ap chita. Se lajan dabò, oke? M pa renmen w, ou renmen m. Nou gen timoun. Donk tout sa n bezwen kòm enpòtan yo, nou gentan gen yo deja. Men nan kounye a, pou n prepare avni timoun yo, se pa leve chita tout jounen anndan kay la. Fò n soti pou n al nan deyò, pou n al chèche lajan pou n kapab pote, pou n prepare avni yo. Donk se sa ki senp pou n bezwen konnen. Men, e pa sa sèlman ki enpòtan. E pa sa. Tankou pa egzanp? Men, nou pa janm gen yon dyalòg. M pa janm konn sa w ap regle. Ok, kisa w bezwen m di w, kisa, ki, ok. Oryante dyalòg la m tande. Dyalòg la de kisa? Timoun yo man, tande, tande. Sou bouyay la? Tande, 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 tande. Timoun yo manje, yo bwè, y al lekòl, tout afè yo peye. Ou soti lè w vle, rantre lè w vle, ou gen biznis k ap mache, tout bagay oke, kisa w bezwen ankò kòm dyalòg? Men fòk nou ka siveye timoun yo. Nou pa ka lage timoun yo konsa. Ah bon, oke. Pandan m ap nan lari a, fò m vin chita tou pou m vin siveye timoun yo. Enben, dedouble, kwatriple. Se sa w vle? Non men, se konsa w santi w alèz ou menm? Se pa konsa m santi m alèz. Se ta chita avè w tout jounen, soti al nan plaj, fè womans, karese, ogmante timoun, ogmante lamizè. Se sa w vle? Tout sa ladan, m pa di ogmante timoun. Se veritab pwoblèm nan sa? Men fò w gen tan pou mwen tou mwen menm. M pa gen tan pou ou toujou? Non, w pa gen. Kote m dòmi? Depi w an, nèk e vin dòmi epi leve byen bonè pou w pati a la. E sa k tan an? Tande, tande, tande. Kòb la, m ap travay la. Tan sa m ap bay la. Rezilta tan sa m ap vann nan. Kote l vini? Ok, ret chita avè w tout jounen, lè m pa gen yon goud w ap kite m al chèche yon lòt nèg. Pa di sa, jou dimanch la e menm bagay. Ou fè tout semèn nan ap mache kòmsi ou vin sot travay, olye pou te antre lakay ou prefere ale al pale avèk zanmi w epi mwen menm m pa konn anyen k ap pase ankò. M al prepare pou timoun yo, n al prepare pou kay, pou edikasyon yo, pou manje, pou bwè, epi pou n asire n ke avni demen an, li asire. Se pou sa m soti, ok? Dakò, kòm ou di. Pa gen pwoblèm. An konsa, an e pou sa m te marye a la? Hey! Men m ret pou kont mwen, mwen pral. Dòk, mwen te bliye di w sa. Wi, Dòk, sa k pase? E m ap gade jan moman an difisil la. M ap gade dans quelle mesure mwen ka al fè prizonye dan prizon Sen Mak yo benefisye yon ti swen dantè gratui. Oh, sa w di m la a? Monchè, si w deside fè bagay sa a, sa ap yon gwo bagay pou prizonye yo wi, paske l difisil anndan kote yo ye a. Epi si w wè sa, mwen gentan gen tout stòk medikaman m, pat, bwòs dan, fil dantè, dlo dan pou yo avèk grat lang. Paske yo se moun. Se gwo koze! Paske yo se moun menm jan avè nou. Menm jan ou menm ou fin manje fòk ou bwose, menm yo menm tou swen sa enpòtan pou yo. Bon, evidaman. E sitou nan moman sa kote yo ye a, li trè difisil pou yo jwenn swen sa yo. M ap fè tout sa k depan de mwen pou yo benefisye swen sa. Kòm mwen pli gran pase w nan lavi m ap aprann yon bagay. Nan lavi, lòske Bondye beni w, li met nan men w, Fò w toujou pataje sa w genyen yo ak sa k pli fèb yo. Ale nan prizon yo, ale nan lopital yo pou fè jès avè yo e ou p ap pèdi sa. E se yon kont an bank ou ouvri. Lòske w fè jès sa yo, yo fè Bondye plezi. E m swete ke tout lòt moun nan tout domèn, si yo te fè menm jès la avè m, se t ap yon grann benediksyon pou yo. Yo t al vizite prizonye yo e malad yo nan lopital la ki bezwen sipò yo nan tou lè moman. Chèlbè pran nan cho, li an danje, de pye l mare, li antrave, li ap kriye, li ap rele, anmwe o, Chèlbè pran nan cho, Chèlbè pran nan. Frè m, nan vil la la, se mwen wi k ap, mwen k pral kòmande. Wè plas ou a nan vil la, e mwen k pral pran l. Oh, mon client, mon client, mon client. Anmwe o, Chèlbè pran nan cho, Chèlbè pran nan cho, li an danje. Kòman w ye la, patwon? Ey! Alò, menm chèz ou pa ka achte menm? Monchè, m pa gen lontan, m pa gen lontan depi m vin nan vil la. Se a patwon sa a, e patwon sa a lè pandan m vin nan vil la ki resevwa mwen. Epi kounye a misye tou lage m nan chenn nan. Mwen m abite menm kote a misye. Se mwen ki pral bay misye. Kounye a la patwon, m pa gen kote. Kounye a n ap travay la pou n wè si n te ka fè. Wè mwen patwon, lè m nan peyi m e vèy m te konn chante. Chante vèy, chante antèman. Mwen se prèt, se prèt, prèt. Prèt, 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 ki bagay sa yo ankò? Prèt vodou? Patwon wè mwen la patwon m pa konn nonm. Men figi w pa ban m figi moun w ap pale la. M twouve w trè jèn pou w gentan nan chante vèy. Enben patwon, e pa sa papa m te konn fè, papa m vin mouri, li tou kite l nan men m, li tou kite metye a nan men m. Men kounye a la, m vin nan vil la la, kounye a m lage kò m, m lage kò m nan chenn nan pou m wè si nou ka fè kòb pou nou lwe yon ti chanm kay pou nou rete. Paske wè misye, patwon, misye resevwa m, malgre misye pa gen kay, misye resevwa m, donk sa vle di anpil bagay pou mwen. Misye pa nèg m ka, m ka kite konsa. Kòman misye fè pa gen kay epi l resevwa w lakay? Kote misye dòmi? Devan legliz la wi nou dòmi. E lè lapli tonbe, kisa nou fè? Bon, lè lapli tonbe, nou antre anba, gon ti kote, yon kyòs yo fè, nou fè lè a, san pwoblèm. Nou distrè nou. Paske m p ap ba w manti patwon, m kòmanse amelyore, men m pa vini pou m ret konsa, paske m kite vye kay mwen andeyò, e pousyè k ap dòmi ladan l. Alò kite kay ou andeyò vin chèche lavi, lavi se mak. Bon, la jaden pa bay. Latè pa bay ankò non. Latè pa bay patwon. E m pa ka al fè bagay ki sal. Donk m oblije vin lavil. Paske m tande y ap pale de lavil, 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 lavil. M vin lavil, m vin chèche lavi pou m wè sa k ka fèt. Bon, men m vini, men m nan, men m gentan, m pa t menm konn netwaye soulye nan peyi m. Men m vini la, m gentan kòmanse ka distrè m. Donk n ap fè 25 goud nou la pou n fonksyone. Donk sa vle di, isit, isit la pi bon. Angrè yo pa voye angrè pou nou. Yo te konn voye angrè, angrè yo, yo di se gwo nèg anlè yo ki tou pran angrè yo. Sa vle di nou pa jwenn yo. Tout sa yo voye pou nou, nou pa jwenn yo andeyò. E kisa nou fè lè nou pa jwenn yo? Bon, moun yo konn manifeste andeyò. Imajine w, zòn kote m soti a yo rele Bouk a Granman, wout la pa debouche sou pyès lòt zòn. Kijan w pral fè bloke l? Sa vle di pa gen lavi, m oblije tounen isit. M vin isit, m vin chèche lavi. E nou pa gen depite, senatè, pa gen moun ki konn antre nan zòn sa a? Yo vini lè eleksyon. Men apre eleksyon, ou pa janm wè yo. Depi yo fin bon, ou pa wè yo. Donk, mwen m vin lavil la tou, m wè lavil la plen fatra, plen salte, moun yo ap plen menm jan an. Patwon, m p ap ba w manti, m gen anpil bagay m konprann, men bagay yo rèd. M ap ba w dizay la, wi. M ap ba w dizay. M ap gade la, wi. Kounye a la, m ap gade pou m wè la si m ka jwenn. Si m ka jwenn on moun, paske m konn chante. M konn chante. Oh! Ou konn chante? Oh, patwon! Si m pran pou m chante pou ou la, patwon. Ban m resevwa apèl. Ah wi, wi. Alo? Si m pran pou m chante pou ou la. Wi, pa gen pwoblèm non. Pou lisans la, m gon ekip lisans m ap voye fè demen la. Alò, pa demen non, m ap voye fè nan semèn nan. Donk, si w prè, ou ka voye, ou ka tou gen lisans la annatandan ke ou fè lòt yo. Sa se si w prè wi, paske doktè Frantz ap voye fè frè an, doktè Frantz gen Stenio y ap voye, m gentan gen youn ki nan men m la. Donk, si w enterese, m ka tou mete paw la nan ekip la. Enben. Faz teyori a se, faz teyori a se 600 dola. Nan 600 dola m ap ba w odyo teyori yo sou WhatsApp, m ap ba w dokiman an, epi ni teyori ni pratik, epi ou gen yon faz pratik ladan l, ou gen yon seyans pratik ladan l. Sèvis. Non, e pa ki kote non. Lè w pale de kote, kisa w vle di? Non, sa se lè moun nan pran lari. Silans pratik la e sou tèren. Sa e lè moun nan pran lari, l ap bezwen bagay sa yo. Oh, enben m pa ka fin sou tèren avèk moun nan, moun nan pa pran lari. Jan lari a kwense w, ou ka pou m konsa menm. Ou voye moun nan al mouri monchè. Monchè Dòk, m felisite w pou bèl inisyativ sa paske li pa fasil pou nou jwenn de moun kòmsi ki pran le swen pou ede lòt, sitou kòmsi prizonye yo. Paske jan prizon yo an Ayiti an vrèman difisil. Paske m te gen chans vizite kèk moun nan prizon, si w wè selil yo, yon ti selil ka gen nenpòt 35 moun, 40 moun. Si w deside ede yo nan fason sa, m panse Bondye ap beni w an retou. Paske lavi, pa gen anyen w fè, ou pa resevwa l an retou. Il est vrai que se mwen k pran inisyativ la, men m bezwen sipò tou. Paske se enpòtan e paske mwen menm sèlman m gen de medikaman, men m bezwen de bra, de resous imèn pou ede m fè chemen an. M swete ke w akonpanye m nan mouvman sa ke m antreprann la. Bon, w konnen m toujou prè pou m ede w. Sitou si w chwazi ede lòt nan fason sa a, m ap ba w tout kòmsi le bra pou n kapab kòmsi mete pwojè sa a kòmsi sou pye. Mèsi pou konpreyansyon w, paske m santi m gen plis fòs pou m fè travay sa a, paske m jwenn lòt moun ki vle akonpanye m. Mèsi, Bondye beni w. Ah monchè Dòk, pa gen pwoblèm monchè, nou toujou la pou ou. Enben, pa gen pwoblèm non, m ap resevwa 2 moun la a. Tout sa w vle m vle l, m ap nan biwo nan inèdtan ankò m ap nan biwo a, nou ka toujou rele pou n pale plis. Ok, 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 ok zanmi. Dakò, ok. Patwon, m renmen sa wi patwon. M sanble gen anpil kontak. Definitivman menm. Kisa w ta renmen m fè pou ou? Bon, patwon, m p ap ba w manti. Pi gwo pwoblèm nou genyen, gen yon remak m fè, lapolis konn vin arete nèg devan legliz la. Gen nèg ki fè dezòd tou nan nwit, yo kouri vin kache kò yo, m pa vle lapolis leve nou. Ou pa konn nan dezòd la? Non, patwon, oh! Patwon, pou m kite zòn mwen patwon pou m vin fè dezòd isi? E lavi m vin chèche patwon. Enben, si w estime ke nan fè dezòd la ou ka fè plis kòb. Non patwon, oh patwon, se papa. Ou pa konn tchwe moun nan peyi w? Oh patwon! Ou pa t konn vòlè? Patwon, menm kabrit m pa ko tchwe non patwon. Ou pa ko rayi moun pou afè l? Oh non patwon, m kwè nan travay, si m pa t kwè nan travay patwon m pa t ap vin la nan chèn nan. Si m te. Se pa moun ou tchwe andeyò k fè w vin kache lavil la? Oh patwon, mezanmi oh! Gade, patwon, ap w ap mele m. Ou gentan konnen misye se nèg serye? Nèg serye. Patwon. Èske se pa zak misye fè andeyò li vin kache lakay ou? Konn misye. Oh patwon, mwen patwon, e nèg ki renmen bagay pwòp m ye wi. Nèg ki renmen bagay pwòp m ye wi. Enben ok pa gen pwoblèm wa rele m. Rele w nan telefòn? Wa rele m nan telefòn epi M pa gen telefòn non patwon. Oh ou lavil ou Senmak ou pa gen telefòn? Bon m gen telefòn. Ou bliye ti bagay kranpon m genyen an. M ap rele w patwon. Patwon ou pa peye non. Manke bliye kòb wa wi. Wi. Rele w, rele w, rele w sou sa patwon. Misye gen pwoblèm chif tou wi patwon. Banm gade pou ou. Alò menm kòb, menm li ou pa konn li? M ap rele w patwon. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi patwon. Wi. Ebyen m ap rele w patwon, m mèt rele w pita? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou ka rele m nenpòt lè. Dakò, mèsi bokou patwon. Ok, anfòm. Dakò. Ah! Lavi nou, lavi nou ka chanje wi papa. Lavi nou asire. Wè, chita kote nèg ti tèt yo pa t ap bon pou nou menm. Menm. Nèg sa t ap vin la, e nan nèg ti tèt yo li ta prale. Wi. Ah, wè kalkil ou fè a bon. Parlez-moi ça, garçon. M p ap ba misye tan. Misye p ap ko menm rive lakay li m ap rele l wi. Wi. Pase misye gen anpil m santi misye gen anpil kontak. Epi nèg la ba w ti papye pou w ka rele l monchè. Wi. Nèg serye, ou pa wè nan kisa l ba w nimewo a. Wi, misye respekte moun. Nèg serye. Men an jwètman nèg la ta prale li pa t ap peye non. Oh, ou a swiv sa? Ou wè lè m ta pral teke w m di w sa. Men misye figi misye sanble yon bon moun. Bon moun. Bon moun. Epi gad bèl machin nèg la. Oh! Mezanmi, m pa ka tann pou manman m vin avèk bann sa a met anndan non, paske mwen m bouke fè travay anndan kay sa. Chak jou se netwaye m ap netwaye. Fò manman m vin avèk bann nan wi. Alo? Alo? Johnson. Yeah. Kòman nou ye? Se ki? Monchè, se komisè a ki ban m nimewo telefòn ou. Yo pale m de ou. Ya, komisè a te pale m de sa, wi. Ya. Ok, pa gen pwoblèm. Ou wè kiyès? Ya. Ok. Monchè, m gen yon djòb pou ou la. Li gen yon ti vagabon pye blanch ki fè m rate konbyen milyon de goud. Se yon kesyon de doktè Chaperon. Doktè Chaperon? M bezwen pou w met fen avèk misye pou mwen nan mwens ke 24 è. Pa gen pwoblèm non. Voye tout done yo mwen kote m ap jwenn misye epi rapid vit m ba w sa. Fò m raple w ke se yon kou rate li. M te gen 2 vakabon ke m te bay misyon an, nèg yo al detwi lavi yon ti inosan nan plas misye a. Damn man! 2 nèg ou di m? Sa w fè a nèg sa yo, ou pa fizye yo? No, men prensip la, patizan. Demele w fè tout sa k depann de ou nan mwens ke 24 è pou met fen avèk lavi misye. Rapid vit. M ap voye tout done yo ba ou pa WhatsApp epi w ap demele w pou ban m sa. Epi otomatikman ke w fini, n ap rankontre. Anben pa gen pwoblèm. Voye done yo epi m ap aranje sa. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Enben ok, n a pale. Babay. Mèd, enbesil. Ou pa, ou tankou, depi ou bwè w sou ou menm. M sou. Ou pa ka bwè. Ou tankou pipi, depi ou pran sant kleren w sou. Ou bliye se e vèy m te konn chante nan peyi m. Chante vèy. Lè m te konn ap chante vèy, m te konn bwè. Pa fout, kite sa la. Sa fratè pa bwè gòg a bouchon. Jete sa. Ban m di w. Wè mwen menm lè m ap bwè kleren, on barik kleren pa anyen pou mwen. M w ap pran pòz. Oh oh. Wè mwen, lontan, lè m nan peyi m konn jwe domino pou pwazon wi. Pou pwazon. Yo anpwazone kleren an. Depi m pral bwè kleren an, m fè konsa, m annik pran l. Wè la? Men boutèy la. Depi sou yon premye bout. Tout pwazon ale. Tout pwazon. Ou gen sans malfektè a chapo lanmò sa. Bon, yon kesyon m ap poze. Poze m. Poukisa lè yo pran 100 moun, yo miltipliye 100 moun pa zewo? Kòman 100 moun? 100 moun? 100 moun, non, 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 100 moun. 100 grenn moun? 100 pèsòn. An, 100 pèsòn. 100 pèsòn. Yo miltipliye l pa zewo, epi li bay zewo. Kot 100 moun sa yo fè? Bon, ou konnen, nan sans sosyal, yo toujou byen regle bagay yo. Yo fè afè yo. Bagay sans sosyal sa, depi lè m lekòl, li konplike. E pa sans sosyal sa ye, monchè. Kòman e pa sans sosyal? Sa e chimi. Kòman chimi? Nan chimi. Nan chimi? Wi. Nan bouk a granmè w pa t al lekòl. Mwen m kwè e nan sans sosyal li te ye. Nan chimi l ye. Sans sosyal. Chimi. Ooh. Gwòg la gou. Gwòg la bon, gwòg la bon, gwòg la bon. Gwòg la gen gou pou l. Mèd. Ou kounye a w frekan. W ap joure m. Papa, m wè lapli pare wi. Sa w gen? Lè m mouye nan lapli, ou konnen m soufri kolestewòl, m pa ka mouye nan lapli. Kisa w soufri a chèlbè? Kolestewòl. Kòman kolestewòl? Moun ki fè la, moun ki mouye nan lapli, kolestewòl yo fè? Sa yo fè? Ou kwè e bagay moun ki konn gen, moun ki gen èni fè bagay sa wi. Ah, mwen m pa ka mouye nan lapli paske m fè kolestewòl. E moun ki mouye, ou konnen m sou, moun ki fè eni, li pa ka mouye nan lapli. Ah, se moun ki fè eni? Wi. Manti, kolestewòl li ye. M di w eni, misye di m kolestewòl. M pa dakò bagay sa, m pa dakò moun frape m, pa ban m kou, pa frape m. Pou sot nan bouk a granman, w ap frape granmoun? Enbesil. Ban m on kou gwòg, m pral montre w kiyès mwen ye. Ou prè? Nou pral fouke. Ou vle m fouke? Ah, mezanmi oh. Nou jete gwòg la. Men monchè. Nou pral fouke. Ah. Ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi. 2 0, 2 0. Ann al ankò. Pou lòt pye, pou lòt pye. Mwen nòchon. M pral montre w kiyès mwen ye. 2 a 2, 2 a 2. Mwen nòchon. Bon, kounye a, nou pral kontre kòn. Wi. Nou pral kontre kòn. Wi. Ale, ale. Mwen nòchon. M pral montre w kiyès. Ale, ale. Ale. Prepare w cheri. Pran elan, pran elan, pran elan. Ou pa t panse nan chemen nan pran elan, pran elan. Èske w bon? M bon. M pral sèvi w. M bon. Vin jwenn mwen. Ann ale. Ann ale cheri. N ap konte, n ap konte, n ap konte. Ann ale. N ap konte sou 1. N ap konte sou 3, ok. 1, 2, 4. Non. Ou konnen m pa t fò nan matematik. Non, non, non. Ale. 1, 2, 3, 4. Ann ale. Chèlbè pran nan cho, li an danje, de pye l mare, li antrave, li ap kriye, li ap rele, anmwe o, chèlbè pran nan cho.